On nous a empêchés de consommer de la soupe joumou. La soupe joumou était essentiellement réservée aux propriétaires d'esclaves. E se soup joumou an ki manje gad peyi Dayiti. Hello la famille, bienvenue dans cette nouvelle vidéo. Ici Ronald Paul dit Petit Canada. C'est toujours un plaisir de vous recevoir. Vous savez, c'est toujours un plaisir de ma part de vous accueillir. J'en profite pour vous souhaiter une bonne et heureuse année 2023. Je l'avais dit dans ma vidéo précédente, ce qui va vous permettre réellement de passer une bonne année 2023, ce sont les actions dont vous aurez à poser. Si vous commencez dès maintenant par poser les bonnes actions, c'est certain que vous allez passer une année 2023 meilleure que l'année dernière. Voilà, même si que nous vivons dans un pays où on ne peut pas vraiment faire de projection, mais nos actions vont certainement surmonter les obstacles du quotidien. Premye janvye ki sot pase la, se sèten ke ou te bwè soup joumou, ou te bwè anpil soup joumou, sitou ou menm, mes fans inconditionnels, les fans inconditionnels de la communauté Ronel Petit Canada, se sèten ke nou te bwè anpil soup joumou, paske nou konnen li ekstrèmeman difisil pou yon fanmi ayisyèn rate premye janvye pou l pa bwè soup joumou. En français, on dit manger de la soupe, d'accord? Manger de la soupe au giromon, tout comme on dit manger de la crème. Voilà. Donk, nou pa t rate okazyon pou nou te manje soup joumou premye janvye a. Men, ann mande poukisa chak premye janvye, sitou, nou p ap rate okazyon pou nou bwè soup joumou. Menm si nou konnen nan anpil fanmi ayisyèn, chak dimanch nou konsome de la soupe au giromon, men premye janvye a li trè spesyal. E se sa nou pral gade tou dabò an de kesyon, nou pral gade ki sa ki kache, ki sekrè ki kache dèyè soup joumou chak premye janvye a. Pou la premyè kesyon, se poukisa chak premye janvye Ayisyen p ap rate okazyon pou l pa bwè soup joumou? E yon fanmi ayisyèn ki ta rate okazyon pou l pa manje soup joumou premye janvye, enben se kòmsi li riske pèdi ane a. E anpil sakrifis fèt, gen moun ki oblije prete, nou konnen jan sitiyasyon an ye, pou yo oblije fè soup joumou chak premye janvye. Dezyèm kesyon nou pral gen pou nou gade, se kisa, poukisa, menm si chak premye janvye nou bwè on pakèt bòl soup joumou, paske nou konnen c'est le partage, c'est le vivre ensemble, soup joumou ap soti agoch, frape, soup joumou ap frape a soup joumou, paske vwazen ap voye, vwazen agoch ap voye, vwazen adwat ap voye, e menm si nou konnen vwazinaj yo ap pataje soup joumou avèk nou, men fòk nou fè tou. Enben, nou pral gade poukisa, menm si ou te bwè 10, 15, 20 bòl soup joumou, après quelques heures, on a déjà faim. Malheureusement, je ne suis pas spécialiste, c'est pas moi qui vais répondre à toutes ces questions, mais plutôt deux spécialistes que j'ai eu la chance d'interviewer pour un reportage sur la soupe au giromon, le symbolisme de la soupe au giromon en Haïti. Tout d'abord, pour la première question, pourquoi les Haïtiens consomment de la soupe au giromon le 1er janvier de chaque année? Eh bien, pour cette question, c'est le maître Enoch Géné Génélus, ancien commissaire du gouvernement et prêtre vaudou, qui va répondre à cette question. Il faut vous dire que nous autres Haïtiens, nous sommes venus d'Afrique. Arrivés ici, nous avons été transportés par les Français pour venir travailler comme esclaves. Une fois arrivés dans la colonie saint-dominguoise, donc, il y avait certaines restrictions. Et parmi les restrictions qui nous ont été faites, on nous a empêchés de consommer de la soupe joumou. La soupe joumou était essentiellement réservée aux propriétaires d'esclaves. Comme la soupe joumou était réservée essentiellement aux propriétaires d'esclaves, alors, 1804, nous avons pris notre indépendance. Eh bien, du fait que nous sommes libres en 1804, or, on nous a empêchés de consommer de la soupe au giromon. Donc, nous profitons de cette liberté pour consommer de la soupe de giromon. Et chaque fois que nous consommons cette soupe, Cela nous rappelle la liberté et l'indépendance que nous avons prise en 1804. Ça, symboliquement, ça signifie pour nous une sorte de dignité et de résilience. Voilà, merci Maître Génélus pour votre éclairage sur la soupe au giromon. Vous voyez, donc c'est le côté historique. La soupe au giromon était exclusivement réservée aux colons, aux maîtres d'esclaves. Enben, nou menm nou pran lendepandans nou, enben, nou bwè soup joumou pou nou voye yon mesaj, pou nou di, à partir de maintenant, nous sommes le maître de ce bout de territoire. Enben, nou, c'est nous qui maintenant bénéficions les privilèges des maîtres. Il y a aucune barrière, on peut faire tout ce qu'on veut, on peut manger ce qu'on veut. Maintenant, la soupe au giromon n'est plus une nourriture luxueuse ou réservée à un groupe, mais à toute la population haïtienne. Voilà, men gon lòt pwoblèm ankò, menm si nou bwè nenpòt 10, 15, 20 bòl soup joumou pandan jounen an, après quelques heures, nous avons déjà faim, men se kisa k pase? John Kelicena, adepte du vaudou, également responsable relations publiques Zantray, Lakou Zantray. Lakou Zantray, se yon lakou mistik nan Gonayiv, ki nan 10 depatman, pa sèlman nan Gonayiv, nan 10 depatman peyi Dayiti. Lakou Zantray, se premye lakou ki te pran nesans an 1986. Ou konnen, yo t ap kouri dèyè vodouyizan yo. Enben, vodouyizan yo ta pral refijye yo nan premye lakou mistik, premye, pa premye lakou mistik, premye lakou de refuj vodouyizan, manbo, moun ki t ap des adeptes du vaudou, enben, se te nan vil Gonayiv, ki se Deronvil, ki twouve l à quelques kilomètres au nord-est de Gonaïves. Enben, se nan lakou sa. John Kelicena, li pral pèmèt nou konprann poukisa aprè, menm si nou te bwè 10, 15, 20 bòl soup joumou, enben, ou gentan grangou. John Kelicena. Paske se pa pou ou. Lè w bwè soup joumou, se pa ou menm ki manje. Se espri w ou bay manje. Sa vle di soup joumou, se pa yon bagay ki senp. Paske konbinezon engredyan pou fè soup joumou an, li soti nan mòn, gen se nan tè pla, gen se nan lanmè. Sa vle di li konbine avèk tout lanati e se sa ki bay tout fòs, enèji. E malgre sa, lè w fin bwè soup joumou, de twa minit pase w grangou. Sa k fè sa? Paske se pa pou ou. Lè w bwè soup joumou, se pa ou menm ki manje. Se espri w ou bay manje. Se sa nou pa janm konprann. Se soup joumou an ki manje gad peyi Dayiti. Soup joumou se li menm ki nouri egregò peyi Dayiti. E a chak fwa nou jwenn chans pou nou manje, pou nou bwè soup joumou ansanm, ki se yon manje bwase, ki genyen tout engredyan, tout eleman, ke se swa ki soti nan lanmè, ki fèt sou tè, ki fèt nan mòn, se nan atravè soup joumou sèlman w ap jwenn tout engredyan ki tout melanj sa. E menm si w manje on bonm soup joumou, ou bwè on bonm soup joumou, anvan dezèdtan w ap grangou, paske se pa pou kò w sèlman l ye, se lespri w ki manje. Se egregò peyi a ki manje. E lè nou manje, nou bwè soup joumou ansanm, nou nouri egregò peyi a, nou bay plis fòs nan lanmou, lapè, linyon, viv ansanm. Et voilà, merci John Kelly Sena pour cet éclairage. Men John Kelly Sena itilize yon mo la ki se egrégò. Egrégò se yon tèm ezoterik ki sinifi ensemble d'intention ke yon gwoup de moun voye nan dans la nature e se ensemble d'intention sa yo. Jeneralman se des intentions positives autour de yon bagay ke yo gen pou yo reyalize, enben yon gwoup de moun yo reyini, enben yo anvwaye des pensées de bonne volonté, des intentions dans la nature, e entansyon sa yo, yo pral fòme ce qu'on appelle yon aura de protection autour de pwojè sila ki pral fasilite reyisit li. Egregò yon peyi se entansyon popilasyon an, tout sa ke enèji pozitiv ke popilasyon sa voye dans la nature, e se yo ki pral fòme egregò mistik peyi sa ki pral pwoteje l kont tout danje, kont atak, sitou atak espirityèl ou mistik ki te kapab atake peyi sa. Vwala, m kwè ke nou rive nan tèm videyo sa. Mèsi a ou menm ki t ap gade l. Enben, se sèten ke kounye a ou gen yon ide plizoumwen laj sou soup jiwomon ke nou toujou bwè chak premye janvye, men anpil moun pa t vrèman konnen poukisa nou konsome l chak premye janvye e poukisa tou nou grangou aprè kèlke zè. Merci infiniment à la communauté Ronel Petit Canada ki pral pataje videyo sa pou pèmèt plis moun toujou gade l. Sitou ou menm ki se fan, super fan ki pa janm rate anyen e sitou ki toujou renmen pataje. Merci infiniment. Mwen pa t atann a tout lanmou sa yo. Au revoir, c'était Ronel dit Petit Canada. Apprends-moi quelque chose. Que voulez-vous que je vous apprenne? N'importe quoi. Mais je ne sais pas ce que vous ne savez pas, monsieur. Débrouille-toi et réfléchis. Oh non, ne me tuez pas, ne me tuez pas, s'il te plaît. Débrouille-toi plus vite, sinon je vais t'arracher en trois épisodes. T'auras pas le temps de voir la fin du film. Ok, d'accord, monsieur. Je réfléchis. Voilà, j'ai une idée. Est-ce que vous savez pourquoi les Haïtiens consomment de la soupe au giromon chaque 1er janvier? Débrouille-toi pour me l'apprendre, sinon je vais t'arracher en trois épisodes. T'auras pas le temps de voir la fin du film. Non, monsieur, j'y vais, rapidement.